Mezanmi, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Mwen, m vrèman anfòm. Jodi a la, m vin pataje videyo sa avèk nou. E mwen menm ki gen chans patisipe nan yon ti fèt endyen, bon, m di kèt, poukisa m pa pataje sa avèk nou? Ou pral gade pou wè kòman endyen yo, yo menm yo pran plezi yo, kòman yo fete. Ok, m espere nou pataje videyo sa. M espere tou nou like, nou abòne. Byenvini. Sa se ti fèt endyen yo, kote ke yo reyini antre yo menm epi y ap fete. N ap gade pou nou wè kilti a, se yon kilti ki vrèman diferan. Sa k rele kilti a, se yon bagay moun dwe vrèman respekte. Ok? Chak pèp gen kilti yo, chak kote gen kilti yo, gen koutim yo, nou konn sa trè byen. An reyalite, m te vrèman, vrèman, vrèman renmen wè sa m ap asiste a. Ok? Paske se yon lòt kilti, se yon bagay ke m pa t konn wè deja, se yon bagay ke m potko viv nan lavi m deja. Patisipe nan yon fèt endyen pou m wè kòman y ap enjoy yo, kòman y ap amize yo, madanm, mesye. Donk, nou kab wè l nan videyo a, se yon bagay ki vrèman, vrèman, vrèman ekstraòdinè. Se yon bagay ki montre w sa k rele kilti a. Donk, se yon bagay ke ou pa kapab retire lakay pèsonn. Menm lòske l ap viv nan yon lòt peyi, menm lòske l ap viv nan yon lòt kilti, men kilti pa l la, li rete atache avèk li lè l ap fè kenpòt aktivite a. Donk, kilti pa l la, se li k ap sòti, madanm, mesye. Donk, m estime ke li vrèman enpòtan pou nou menm tou, nou konnen, nou wè kòman endyen yo, yo menm, yo pran plezi yo, kòman yo fete, kòman yo amize yo, kòman ritm mizikal ke yo genyen an, yo menm, yo ba sa valè, yo renmen l. Donk nou kab wè nan videyo a, medam yo la, yo menm se yo menm k ap enjoy yo, y ap fè ti pa devan, ti pa dèyè. Donk gen de moun, nou kapab remake, yon fi ak yon gason ki yo menm nan mikwofòn yo, k ap chante, k ap entèprete de mizik ki yo menm se de mizik endyèn. Donk nou wè sou rezo yo, gen de mizik endyèn ki trè, trè, trè popilè. Donk se yon kilti ke anpil moun renmen. Menm lòske ou pa endyen, menm lòske ou pa yon melomàn, donk sa w ap tande a la, donk li kapab fè w vibre, li kapab fè ou santi ke w ap enjoy ou, ou santi ke w ap tande yon mizik. Donk, lòt bagay ke m remake nan kilti a, donk se fason yo abiye. Fason yo abiye. Ok? Mesye sa ki an wouj lan la, se li menm k ap fete a, se li menm ki mèt fèt lan. Efektivman, mwen pa t konnen ki tip de fèt fèt sa ye, paske a okenn moman m pa wè yo chante anivèsè yo. Bon, byen ke m pa tande lang endyèn nan, m pa konprann li, men m pa kwè ke se te yon fèt pou anivèsè, nan okazyon anivèsè. Men se mesye sa ki li menm òganize fèt lan. E, wè li, li nan mitan an la. Kilti yo. Wè, misye mete yon pantalon twal ki yon ti jan atire sou kaki, men li pa kaki vre. Se yon twal ki swa. Epi avèk gwo wòb sa, m pa konnen gwo chemiz sa, non. Ou menm ki konnen mye pase m, ou ka di m kòman yo rele l nan kilti endyèn nan. Donk, yo abiye de fason sa. Lòt bagay ke m remake, yo pa abiye de fason ekstravagan, ok? Genyen ki vin nan fèt lan la a sandal, ok? Genyen ki vin nan fèt lan la avèk sandal, ke se fi oubyen gason, yo genyen de sandal ki pa twò, an m ta di w Ayiti, moun nan t ap mete bèl kikit li, bèl sandal fèt li, bèl wòb fèt li, ok? Donk, Medyam endyèn yo, yo menm, yo pa fè sa. Gade yon mesye li menm. Gade yon gwo vral sou li. L ap mare l, l ap mare vlou a sou li, jis pou li menm, li ka danse, pou li menm, li ka enjoy li nan aktivite a, nan fèt la, madam, mesye. Donk, se yon bagay ke mwen pa konprann, se yon bagay mwen te kontan wè, paske se yon lòt kilti. Chak fwa ou rive yon kote ki gen yon lòt kilti, ou dekouvri yon bagay, ou dekouvri yon nouvote. Donk, m panse ke li enteresan pou nou aprann konnen de lòt kilti, pou nou aprann wè kòman yo enjoy. Wè, jan yo fè pa, jan yo fè ti dans lan, donk sa se afè pa yo. Sa se yo menm, se nan sa yo jwenn plezi, se nan sa yo jwenn sansasyon y ap chache a. Ou te gen dwa mete yon lòt mizik pou yo la, yo pa santi anyen. Yo te gen dwa mete yon lòt anbyans pou yo la, donk yo pa retwouve yo ladan l. Nou menm tou, nou konnen lè yon konpa frape an Ayiti, nou konn kijan nou enjoy nou, nou konn kijan nou danse l, nou konn kijan nou pran plezi nou lè n ap tande, padon, lè n ap tande mizik ki rele konpa. Ok, lè n ap tande konpa. Donk, medam yo, wè, sa se fason pa yo, avèk de gwo wòb sou yo. Donk, evidaman, se wòb yo itilize pou y al nan fèt. De wòb ki vwale, ki bare tout kò moun nan. N ap raple ke moun sa yo, se de moun ki genyen yon seri de siy nan fwon yo, sitou medam yo, medam yo espesyalman. Pa sitou, medam yo espesyalman, yo genyen de siy nan fwon yo, yon siy nwa, madam, mesye, ke nou tout kapab wè. Pafwa nan televizyon, oubyen si nou rankontre avèk yon endyèn fizikman. Lòt bagay ke m remake nan kilti yo, donk, lè fi a rive avèk mari li, gason an salye gason parèy li, men li salye fi a, li pa anbrase l. Menm lamen yo pa bay fi a. Kontrèman avèk kilti pa nou an Ayiti, lè yon koup vin kote w, ou bay gason an lamen, swa w bo fi a oubyen w anbrase tou de moun yo. Donk yo menm, yo gen rezèv sa pou moun espesyalman ki marye, ki an koup. Men, si se yon fi, yon ti fi, w ap wè, mesye a t al resevwa yo, li anbrase ti pitit fi a, men li pa anbrase madam nan. Donk, madanm, mesye, se konsa mwen wè kilti endyèn nan, li menm li fèt. Se kèk remak ke m fè nan kesyon kilti endyèn nan. Ou menm si w konnen plis bagay de kilti endyèn nan, ou kapab pataje l nan seksyon kòmantè a, ou kapab di sa w panse de kilti endyèn nan tou, si w potko konnen l, kisa w renmen nan videyo a. Pa bliye pataje l avèk yon lòt moun. Non pa m se Elmuller Janvier.